Salut tout moun! N ap di w byenveni sou chanèl la ki se Tout Info. Nan videyo jodi a, nou vin prezante w 10 chat, 10 chat ki vrèman diferan pami sa w konn wè yo. Kòmanse sou yon chat de koulè avèk yon chat Sphynx, enstale w konfòtableman pou al dekouvri 10 chat ki vrèman biza nan mond lan. Wou se yon chat yo adopte k ap viv nan peyi Nouvèl Oryan. Men fason li jwe diferan de tout lòt chat yo. Li diferan pami de lòt chat yo koz li pa gen 2 pat devan. Li fèt san 2 pat sa yo akoz yon malfòmasyon ki se yon pwoblèm jenetik. Men sa pa anpeche l gen menm valè avèk lòt yo. De jou an jou, li kòmanse ap adopte l e menm amize l nan fason pa li malgre andikap li. Ann gade pa egzanp kòman li arive jwe, sote, kouri sou 2 pat dèyè yo. Sa ke m panse, fason li itilize pou l deplase a, sepandan ka koze yon pwoblèm pou li alavni. Men pou le moman, li pa gen anyen yo enkyete de li. Epi, selon veterinè yo, Wou an bòn sante e li pwouve sa pafètman. Gras ak sitiyasyon sa l ap viv la, li vin gen lanmou avèk afeksyon tout moun. Dayè, li vin devni yon star sou Instagram. Scrappy se yon chat ki gen po laj nwa mouchte avèk koulè blan. E mèt li pa janm imajine ke sèten maladi ki tonbe sou imen pe egalman frape zanimo yo. Mesye sa k ap viv ak chat depi 1999 te deside adopte dènye a akoz li se yon chat tou nwa. Men apre kèlke ane, li kòmanse konstate de pwal blanch k ap pouse sou po laj li. E li wè sa vrèman terib, li al chache kisa ki fè chat la chanje koulè a. Epi li wè chat la atrape yon maladi ki rele vitiligo. Yon maladi ki responsab de la pigmentasyon de koulè pwal li yo. Nouvèl sa te domine l anpil oparavan, men pa la swit li vin wè po laj la vin pi bèl. Ou renmen videyo a, alò pa bliye mete yon pous ble. Answit, abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate pyès piblikasyon. Ann kontinye. Men Gafi ki se yon lòt chat biza. Chat sa se yon chat anpil moun pè, akoz li toujou move, men mèt li arive pran foto l met sou entènèt la, depi lè sa li vin trè selèb. Men avèk tèt li avèk yon rega li gen ki entimide w, li fè anpil moun rir. Dayè, gras ak foto sa yo, li arive detounen Grumpy Cat ki se yon lòt chat ke anpil moun konnen sou entènèt la. Kolonèl Meow se yon chat yo kwaze Ozetazini k ap mennen yon vi dous avèk mèt li nan Los Angeles. Men, li bezwen pou bwose l 2 fwa pa jou. Èske w ta renmen konn poukisa? Ebyen, chat sa posede yon pwal ki pi long nan mond lan. Pwal li mezire 23 santimèt de longè. Wow! Chat sa yo pran swen pou yo bwose l. Sa ki vin fè l gen yon onèt plezi. Donk, fòk ou gen anpil pasyans paske fè anpil tan ap bwose l sa ka parèt annwiye pou li. Men yn fwa li bwose, Kolonèl Meow adore fyèman long fouri l yo, ki fè pou li yon vrè star felin dentènèt. Dayè, li antre nan liv Guinness des records a an 2014 kòm yon chat ki gen pi long fourure nan mond lan. Matilda se yon star felin dentènèt. Mèt li adopte joli chat sa, li gen yon boul de pwal, y ap mennen yon vi dous e konfòtab. Sepandan, aprè premye anivèsè Matilda, li konstate ke l ap soufri yon maladi ki trè grav. An efè, je li tèlman si gran e tèlman egzòbite, li fè l vin genyen yon lè ekstratèrès. Akoz de pwoblèm terib sa Matilda gen an, mèt li te deside fè yon apèl o don sou Instagram pou l ka jwenn yon fason pou l swanye chat la. E li arive rekòlte yon operasyon chirijikal pou Matilda. Bon, sa rive koze yon ti pèn kar Matilda arive sibi yon ablamasyon dè zye. Men aprè operasyon an, misye te soulaje paske li te wè chat li a hors de danger e li pa riske anyen. Wilfried se yon cha chinchilla pèsiyan k ap viv ann Angletè avèk pwopriyetè l. Selon metrès li, li renmen pwomennen nan zòn ki gen jaden. Sof ke Wilfried se pa yon chat òdinè menm jan ak tout lòt chat yo. Rezon an, sè ke li gen yon dan inabityèl ki ka fè w pè, ann gade, zye li prèske kontre e li gen dan ki sòti deyò machwè l. Poutan, malgre li gen yon aspè efreyan konsa, Wilfried trè prezan sou entènèt la. E li menm genyen afeksyon e admiraksyon anpil moun. Selkirk se yon chat ki gen yon po laj boukle ki fè l sanble ak yon mouton. Chat sa se yon chat kalm, adorab e pafètman adopte avèk yon vi domestik. Dayè, li se yon chat ki trè dou e w ap vin trè alèz avèk li. Chat sa rele Venus e li gen yon mwatye nwa, yon mwatye wouj. Po laj fasinan sa chat sa genyen an se yon patikilarite jenetik ki rele chimeris. Yon trik ke syantifik yo pa janm ka fin eksplike. Men, sa pa ka enpeche w admire joli minèt sa, e li se youn nan chat ki diferan nan mond lan akoz de koulè li. Sphynx se yon chat yo dekouvri nan peyi Kanada nan ane 1960, e ki vin devni youn nan chat ki pi popilè nan mond lan. Chat sa renmen jwe avèk moun ansanm avèk lòt zanimo domestik. Jan ou ka wè l nan videyo a, Po li pa gen okenn plim. Malgre aparans li, anpil moun renmen l. Sou entènèt la, anpil moun ap chache enfòmasyon. Par la surprise, w al tonbe sou yon chat 3 tèt. Ann gade. Aprè kèlke minit fwa pase, entènèt yo te kòmanse ap poze kesyon sou nati imaj sa. Antouka, imaj sa parèt trè byen. Kòmantè ki te fize anba imaj sa, kèlke moun te di sa se pwobableman yon demon, e lòt moun te di sa se yon chat 3 tèt ki kontwole pa sèl sa nan mitan an. Brèf, bay ide pa w nan espas kòmantè a, n ap tann repons ou enpasyan. W ap wè yon relasyon amikal ant yon chat avèk yon zwazo se yon bagay ki enposib. E ou ka mande èske gen yon fason pou gade 2 bèt sa yo lakay ou. Ebyen, m kapab di 2 bèt sa yo gen yon relasyon fizyonèl. Ou pa kwè? Vwasi yon bèl egzanp. Yon chat pan. Ho! E m konnen imaj sa pral choke w. Ebyen ou vle konn plis e dekouvri plis lòt chat ankò? Ebyen peze ti bouton wouj la monchè, peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate pyès piblikasyon. Alò, a la pwochèn pou yon pi bèl videyo. M renmen nou anpil.